Madame, Messieurs, bonsoir et bienvenue à cette nouvelle édition de Reyalize Rèv Ou TV Show. Se toujou yon plezi chak samdi pou nou fè ti pale sou plizyè aspè ki enterese w, ke l te biznis, devlòpman pèsonèl, konesans jeneral. E kounye a nan Reyalize Rèv Ou TV Show, nou pale de sante mantal. M trè kontan. Mèsi paske w prete nou ekran telefòn ou sou plizyè paj ki afilye a pwojè sa. Mèsi tou paske w prete nou ekran televizyon atravè Radyo Televizyon Karayib. M trè kontan la e nou konnen ke mwen pa janm pou kont mwen nan Reyalize Rèv Ou TV Show. Okazyon pou mwen salye depi vil Pòtoprens les charmantes demoiselles du réseau 520. Mesdames, comment est-ce que ça va? Chers téléspectateurs et internautes, bonsoir et bienvenue à votre émission Réaliser Rêve ou TV Show. Bonsoir les filles. Bonsoir China. Se toujou menm plezi a. Gad jan medam yo bèl. Ou pa jan medam yo bèl? Men. Telespektatè, entènot, kliyan Sonje Express yo, Sunny Non yo, kòmanse prepare fich MTCN nou, paske pral gen screenshot pou nou talè konsa. Mèsi pou fidelite w, pasyans ou, enterè ke w akòde a Reyalize Rèv ou TV Show. Moman rive pou nou pran premyè poz nou. Nou pral retounen avèk ribrik chapit motivasyon nan kèlke enstan. Pa bliye, non pa m se Jean Junior Boutin. A tout suite. Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Premye fanm lavi m se yon fanm eksepsyonèl. Se premye moun ki ban m, ki moutre m lanmou. Se premye fanm ki touche m, ki karese m, ki ede m afwonte tout difikilte. Li ban m tandrès, li moutre m lavi. Fanm sa a, se ou manman. Mwa me, se mwa pa w, e chak jou mwen vle fete w, achte ti bonbon, achte sirèt pou ou. Mwen vle kajole w, chouchoute w, achte flè pou ou, fè foto avè w. E foto sa, m ap poste l sou paj Facebook Sojexpress la pou m fè tout moun wè jan m fyè de manman pa m nan, jan m renmen manman pa m nan. Participez au concours 2.0, une photo avec maman, lancé par la Sogexpress. Premye foto ki resevwa plis like la ap resevwa 50 000 gourd. Dezyèm foto ki resevwa plis like la ap resevwa 35 000 gourd. E twazyèm foto ki resevwa plis like la ap resevwa 25 000 gourd. Reziliyans se gwo kalite kay yon moun. Si w panse li fasil pou yon moun leve lè l fin tonbe, tann ou pran yon gwo so pou wè. Pou wè si se pa moun w ap rele vin ba w kout men. Li mande anpil pou reziste, pou leve e pou mache. Moun ki rive soti met tèt yo deyò aprè tout pwoblèm, tout kalamite, tout sitiyasyon konplike, tout difikilte, tout defi ke yo gen nan lavi yo, se de modèl de siksè. Anpil fwa nou konfonn kiyès ki reyisi ak kiyès ki pa reyisi. Men moun ki ekspoze a pwoblèm, defi, yo vrèman gen ase de sibstans pou yo pale kisa reyisit ye. Paske yo se de vrè modèl de rezilyans. Humm. M panse ke efektivman anpil fwa nou twonpe nou sou kisa modèl reyisit oubyen siksè ye. Efektivman, pandan ke n ap valorize e konsidere, byen si yon moun ki petèt pa t janm ekspoze a de grann difikilte oubyen yon moun ki petèt pa t genyen de gwo kontraryete nan lavi l, n ap konsidere siksè l kanmenm, paske poukwa pa, e menm si ou te jwenn tout bagay yo, tout pyon yo poze, men li mande w yon travay, li mande w ase de sajès, li mande w ase d'entèlijans pou ke ou konsève sa w jwenn nan. E menm si w pa t jwenn anyen ranje pou ou, men ou pa t janm ekspoze a de grann difikilte, ou rive kanmenm reyisi, li mande pou nou konsidere ke ou te genyen klèvwayans pou plase pyon yo byen, oubyen pou deplase yo byen. Sela ve di ke ou te ka prevwa si m fè sa, l ap pase konsa, si m fè sa, l ap pase konsa. Ou kanmenm te gen ase dentèlijans pou deplase yo chak fwa. Ce qui n'est pas permis à tout le monde, men ou te gen chans sa. Chak fwa ou deplase yo, bon. Men sepandan, nou neglije anpil, dèfwa, petèt ke le fèt ke yon moun pa nan zye nou, akonpli de grandes choses. Paske nou pa, li pa vizib. Ou ankò lè n ap pale de modèl de siksè yo, nou anpil fwa vle pale de moun ki rive fè milyon oubyen ki rive, m pa konnen, nou pran de bagay ki jeneralman yo konsidere atravè lemond, men nan, ke nou nan kominote, nan sosyete kote n ap viv la. Men nou neglije totalman yon moun ki, mizapa fèb mwayen, mizapa nivo de prekarite ke l gen nan lavi l, mizapa limitasyon ke l gen nan aksè l, men li rive, e mizapa tou, kantite fwa l tonbe oubyen gwo so ke l pran, menm si li pa nan zye w vizibleman ap fè de grandes choses, men li rive met tèt li deyò. Li rive kreye yon wout pou l pase pou moun k ap vin aprè l yo, fanmi l, pitit li, jwenn kote pou yo pase. Li rive soti de yon pwen, m pa konnen, mwens 10 a 1, menm si l pa vizib. Men sa se yon gwo modèl de siksè ke l ye. Se yon gwo modèl de siksè. Moun ki rive fè rezilyans nan moman ki konplike, difisil. Sa se de modèl de siksè a konsidere. Donk, si moun nan fè sa, il est à comprendre ke si l te gen sa, l t ap fè sa. Paske gen de moun k ap viv de moman difisil, yo pa janm rive met tèt yo deyò. Gen de moun ki te plen bagay nan men yo, yon senp difikilte ke yo rankontre nan lavi yo, yo pa menm ka remet tèt yo nan menm nivo ke yo te ye avan pou yo ta kontinye avanse. Donk, modèl de siksè ke n ap pale jodi yo, sa a, se yon modèl de siksè a konsidere. Moun ki fè rezilyans. Rezilyans se moun ki rive vire yon sitiyasyon an favè li malgre li te klè ke l pa t kapab, men klè ke l pa t gen sa l te dwe genyen kòm resous. Donk, se a konsidere. Rezo 520, sa nou panse? Medam, nou konn tande dikton ki di, qui trébuche et ne tombe pas avance à son pas. Konn tande. Men la nou pral pale a, nou pral pale de tonbe. Nou pale de trebuche, nou pral pale de tonbe, tonbe plat atè. Èske nou konn wè kòmsi yon moun ki pran tan pou konstwi yon bagay epi nan yon bat je l, kòmsi sa aneyanti? Wè. E se bagay ke n ap viv chak jou nan sitiyasyon n ap viv la. E yon lòt bagay, rete tèt frèt tou, timoun, se ap yon gwo bagay. Ou di bon bagay la wi, paske m panse a chak fwa ke nou rete tèt frèt, li pèmèt nou konn kote nou prale, oubyen si bagay yo vin pi nwa, kisa ke nou kapab fè. Se konsa kisa ou fè? Ou tonbe, si ou pa leve. Fòk ou leve. L ap pi mal pou ou, se klè. Donc, il faut dire que tomber, c'est humain. Men se relever, se diven. Bon mwen li pou nou on fraz, on pasaj ki gen nan powèm de Kipling. Si tu peux voir détruit l'ouvrage de ta vie et sans dire un seul mot, te mettre à rebâtir, ou perdre d'un seul coup le gain de 100 parties sans un geste et sans soupir, alors tu seras un homme, mon fils, conclut-il. Et toujours, il faut comprendre que face à certaines situations, certaines chutes, je dirais même, il faut un grand effort pour se relever. Wi medam, e lè sa w ap wè ki moun ki bò kote w, kiyès ou ka konte, sitou lè w nan moman ki vrèman difisil. Souvan nou konn tande moun konn di, lè w nan moman difisil la, se lè sa w pa wè yon grenn moun kote w. Men, lè w chèche konnen kiyès ki ka bò kote w, moun sa yo fòk nou ba yo valè, paske se lè sa pa bon, jan moun yo di an, moun ki bò kote w yo, se yo pou nou bay anpil, anpil respè ak valè. M toutafè dakò sou pwen sa ke w vini an, paske, wè lè w santi w pa pou kont ou, lè w nan yon bagay ki vrèman. Ou gen moun avè w, ou gen antouraj. Lè sa ou ka di vrèman nan moman difisil yo, mari m te la avè m, fanmi m te la avè m, bon zanmi m nan te kanpe avè m nan moman difisil yo. E sa vrèman, sa se kòmsi se yon sous motivasyon li ye pou w ka kontinye batay nan sa ke w ap mennen an. E pafwa konn gen moun ki kanpe avè w, ou pa menm rekonèt yo. Moun yo konn, mwen m konn tande moun rele moun sa yo bon samariten. Pafwa moun nan konn vin sou wout ou, ou pa rekonèt li, epi dè ke l fin akonpli sa pou l te gen akonpli a, li disparèt. Antouka, m dakò avèk nou, bon mari oswa bon madanm, yo ka fòs ou, sitou moun ki akonpanye w ka fòs ou, l ka sipò w. E, anfèt, youn nan bagay ki trè enpòtan, trè enpòtan nan lavi, se ke fò w konn ak kiyès w ap fè wout la. Fò w konn kiyès k ap kanpe dèyè w. Se menm jan on dit que derrière chaque homme à succès, il existe une grande femme. Paske, an reyalite, moun k ap akonpanye w sou wout la, men moun ou chwazi mete bò kote w yo, dwe genyen mindset ke w genyen an, e petèt wè pli gran menm ke ou. Paske, fas a de sitiyasyon twoublant, ou genyen de moman kote ke w bezwen pran yon ti rekil, ou bezwen fè yon ti poze, ke de fwa menm ou konn anvi dekouraje. Donk, fòk y è kè dè jans ankò bokou pli fò ke twa ki pou akonpanye w. Boutin ap pale wi la medam. De moun ki konn e ki bay fanm valè. Li enpòtan paske reyisit yon moun depann de kiyès ou gen bò kote w. E si m pran egzanp ansanm avè nou medam, imajine nou yon nèg ki gen de fanm tankou nou, ki edike, ki ekonòm, ki gen disiplin, ki gen vizyon, nèg sa mèt konsidere tèt li, anfèt nèg ki nan vi nou yo mèt konsidere tèt yo tankou de nèg ki chanse. Kòman w fè gentan di nèg ki nan vi nou an? Fò m pran egzanp sou nou. Non, kòman w fè di nèg ki nan vi nou an? Sa k di nou gen nèg nan vi nou an? Paske m konnen nou gen nèg nan vi nou. Sa se vwa. Ok, m dakò ak sa w di a, e Viva devre dwe yon akonpayman mityèl. Li menm jan avèk yon gason jodi an ki dwe gen yon fanm ki edike, ki gen vizyon, ki ekonòm, menm jan an tou, fi an tou dwe konnen kiyès pou l chwazi, fòk nèg l ap pran an tou, fòk li ka ede l nan pwojè ke l gen an, menm jan avèk gason an, fòk fi w ap pran an, fòk li ka ede w avanse nan pwojè ke w gen an. Sinon, m ka di se lavi mèsi atè, paske pi gwo, m ka di pi gwo reyisit yon gason ka gen, se lè ou gen yon fi ki gen tout kalite ke ou menm w ap chèche a e ki respekte oubyen ki gen yon pakèt valè ke sosyete a mete sou pye ki kòmsi ki ka ede w avanse. E de menm tou pou gason an. Donk, Ridjni, pou m kore sa Boutin di an, dèyè chak gwo nèg toujou gon gwo fanm tou. Wi. Donk, pou m rejwenn sa w di an. M toutafè dakò avèk nou wi medam. Relasyon yo pa dwe nan sans inik tankou fi an e pou mari l sèlman l ap viv kòmsi li menm li pa vrèman gen objektif de vi e nou ka menm di konsa gen yon bann fanm de nos jours nou tande k ap swiv kouran pick me an oubyen nan peyi pa nou yo rele madan gòson. Se yon bann fanm ou kapab wè ki vrèman ap defann gason nan tout entegralite menm si kòmsi ide ke gason an pwone yo se de ide kontrè ke yo ye e nou konnen madan gason yo jwenn anpil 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 pwoblèm sou entènèt la paske madan gason yo se mari yo k devan epi yo menm yo aprè yo menm konn bay egzanp e fi a kwit 8 pwason li manje tèt la epi l bay mari l. Men nan ka sa, si l manje tèt la, l manje pi bon bagay nan pwason an. An ou bay nèg la 7 edmi epi ou manje tèt li wi. Non, si w manje tèt pwason an, ou manje pi bon bagay la nan pwason an wi. Sa e di pwen de vi e sante, kote sante Dana ye la. Non, nan bò sante a, ou manje pi bon bagay la. M panse ke kot sa Tchina ap pale a, se kote ke lè fi a bliye tèt li pou l, kòmsi pou l viv inikman pou yon nèg. Men. Gen bagay sa yo toujou? Oh. Wi. Mwen se tan an te evolye tout jan. Oh, gen. Nan tan, kòmsi kounya la w ap jwenn fi ki, kòmsi ki ap evolye plis, kòmsi ki mete tèt li an avan kounya. Se sa k fè w ap wè moun ap di ke li pa bezwen, gen moun ki kòmsi k ap di yo pa bezwen gason, etsetera, etsetera. E w ap wè gen anpil moun tou ki vin feminis tou. Men pou pati kote jan w sot di an, pou moun nan ap kòmsi bliye tèt li pou gason an, toujou genyen l, men li pa menm jan. Prenons l'exemple, èske, paske pandan w ap di pou madan gason an, sa e kesyon m pral poze w. Poze m kesyon, cheri. Kesyon m pral poze w. Ou di yon madan gason, kòmkwa moun nan bliye tèt li, ok. Kounye a, èske si moun nan marye a mari l, li deside pran swen mari l, sa fè l se yon madan gason? Pou m byen reponn ou, non sa pa fè l yon madan gason, men atitid li pral genyen yo, èske li pral vrèman kòmsi depi nèg li byen, se tout sa ki kòmsi objektif prensipal li se nèg li byen, kòmsi li bliye tèt li, li bliye li menm fòk li ale nan estidyo, li bliye li menm fòk li ale an vakans, li bliye li menm fòk li sòti tou. Nou kapab wè nan medam sa yo, se vrèman gason an ki moun. M ale lwen, m di moun. Paske fi an gon mòd li di w, m envite w sòti la, oh fòk mari m ban m pèmisyon. Men l pa ta sipoze pèmisyon. Li ta sipoze kòmsi akò, ou jis di l sa. Mwen di moun nan vin nan e ou pral esplike m poukisa ke ou twouve se yon move ide pou m ta sòti. Men a dire ke non ou p ap sòti jodi a paske gen rad yo dèyè a poko lave, timoun yo. Men la a nou ka konsidere moun sa yo kòm madan gason. Men gon bagay Tchina, gen fi ki vrèman renmen sa wi. Gen fi ki renmen kòmsi pou nèg li ap fè l sa epi li menm pou l ap, se konsa l santi l byen. Soumiz. Se konsa l santi l byen paske se konsa l grandi, se konsa l leve. Donk imedyatman ke nèg la, gen de fi m konnen, depi nèg yo pa bat yo, yo pa santi anfòm, yo di nèg la pa renmen m. Depi nèg la pa plede pase yo lòd, kòmsi si y ap plede sòti, si y ap sòti, si yo vle sòti avèk yon zanmi, depi nèg la pa di yo chita lakay yo, sa vle di nèg la pa renmen yo. Pa kont, nèg sa le pli souvan, li konn gon lòt timoun sou kote l ap sòti ansanm avè. Men sa m pa vle nou kòmsi. Epi ou menm ou jis chita nan kay la la, epi. Men sa m pa vle kòmsi nou melanje. Ah, wi. Sa m pa vle nou melanje, se ke lè moun nan, lè yon fi deside marye avèk yon gason, oubyen pou m byen di l, lè w deside marye, ou antre nan lyen maryaj lan, depi w marye, ou vin, anplis ke ou se yon fi oubyen ou se yon gason, ban m pran egzanp lan sou nou paske se medam, anplis ke ou fanm, ou vin devni yon fanm marye. Anplis de sa, anvan lè w te fanm lan, ou te gen kèk bagay kòmsi ou te ka fè pou tèt ou, ou konnen, donk sa se vi pa w, donk gen yon jan, jan Simone de Beauvoir di, donk se yon ansanm de package li ye, ki fè ke ou menm ou vin fanm nan, sakrifis ou, ok, etid ou, jan w t ap pale a Dana, donk la ou vin fanm. Imedyatman kounye a lè w vin rantre nan maryaj lan, lè w vin devni yon fanm marye. E fanm marye a gen plizyè tach, plizyè responsablite ke nou p ap ka pase trè sou li. Like, ou leve le maten, ou konnen fò w pran swen mari w, eksetera. Donk sa se kòm sa dwa. Ay, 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 dezole wi, kòman ou leve le maten fòk ou pran swen mari w? Lè m di pran swen mari w, tankou fanm marye a. Peti dejene pou w ap prepare pou mari w. Jisteman. Gen de tach se ou menm ki pou fè yo. Se pa yon sèvant ki pou fè yo pou ou. M p ap di pa ka gen sèvant ki fè l, men antanke fanm marye. Mwen di gen de bagay se pa sèvant ki pou fè l, antanke fanm marye, fòk nou klè ke gen responsablite. Tankou mari pou ka leve pou l fè manje pou mwen. Wi, pa di sa. Jisteman, men fòk gen, antanke fanm marye a, ou gen responsablite ke fòk nou dakò sou li, gen responsablite. Talè wi, padon. M pa vle de pa jan nou edike, alò, jan yo te edike ti gason nan tan lontan, yo di, ti gason p ap fè sesi, ti gason p ap fè sela. Paske medam, jan gason an ale l fè de 8 è a 4 è l al travay la, e konsa m fè l tou. Wi, ou konprann? M dakò. Men a dire ke, youn nan ti bagay m renmen di, m renmen di ke gen gason ki twò panse yo gason. Nan sans ke, e gason m ye mwen menm, e ou pou fè manje, se ou pou, non, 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 non. M panse, si paran nou depanse tout kòb sa, gade non medam. E nou pa pral rete nan chematik ke se mesye entèl, e madan marye m ye wi pitit. Se mwen k pou. M plis kòmsi aksepte, m pa dakò kòmsi pou moun nan, mwen pèsonèlman m pa, kòmsi marye avèk yon moun pa vle di ke kòmsi sa se lafen. Gen anpil moun ki tou, kòmsi depi yo annik fini an la, yo jis marye, jisteman, y annik antre anndan maryaj la epi yo tou di kòmsi yo tou fini la, ou pa gen okenn evolisyon ankò. Donk men pou mwen pèsonèlman, li pa yn kòmsi on maryaj se jis on etap menm jan tout lòt etap ki gen nan vi an. Donk w ap pase pa la pou ale nan on lòt bagay. Men pandan ou ladann li gen on ansanm de prensip, de nòm tou pandan w ladann nan ou sipoze respekte l e vice versa. M dakò avè l. Men gen. Gen de seri de tach ou tou konnen ki pandan w nan maryaj la antanke fi, fò w fè l. Li ladann. Gon bagay timoun. M pap di. Gon bagay. Èske m M pap di se. Talè, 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 talè. M pap di tach menajè, etsetera, men gen responsablite antanke fanm marye fò fè. Ban m ajoute yon bagay. Talè a Tchina te di, e petèt jan gason an leve tou. Èske w konnen gen de gason kòmsi ki tèlman byen elve, gade, m ap pran egzanp Kaka, gade poukisa madanm ni kite l paske l twò pafè. E la timoun, kòman n ka konprann sa? Kòman n ka konprann? Ok, ann kite sijè bagay. Nou pap kite li toujou nan menm sijè a ye. Wi, kòmsi, non, non, kòmsi bagay madan gason an. Ann kite sijè sa. Kounye a. Entènot yo di nou sa nou panse ant istwa sa ki pase ant Kaka e madanm li. Nou menm mesye, si sa ta rive nou, kisa nou ta fè? Di nou kisa n ta fè. Pou madanm ou kite w paske w twò pafè. Ok, kisa, èske sa gen rapò avèk. Ann pran ti poz, ann al pran ti dlo, paske m santi sijè a. Non, fò n ta pale, fò n ta pale. Deba anpil. Ann pran ti poz. Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Dana, padon wi, m te twò save, sijè sa twò bon pou mwen. Non, paske timoun, franchman, madanm nan kite l vre wi. Dana, sa w t ap fè? Si w ta jwenn yon nèg pafè nan tout entegralite. M t ap ret a nèg mwen. Nèg sa yo pa fasil. Èske gen nèg pafè? Bon, madanm lòt la kite l paske l pafè, an mande si gen nèg pafè. M p ap di kòmsi li kite l pou. Li twò reponn, li twò reponn a, kòmsi li twò reponn avèk yon, kijan w di a, yon sèten kritè pou yon òm de byen, men li gen, li gen, oh. Nèg la pa bat li, nèg la ba l lajan, okipe pitit li. E w gen pou wè nan lòt ti rapò, bagay sou bagay yo. Misye jere tout bagay trè byen. Kounye a pou w ap di èske gen nèg ki pafè? Jisteman, paske nou gentan konnen ke la perfection n'existe pas. Èske fanm nan pa konn sa l vle? Bon, petèt. Èske, kòmsi gen, fò nou di sa tou, lè moun nan marye avèk moun nan, sa, bon, fò nou ta konnen ki konbyen tan tou yo te genyen marye, paske le plus souvent, lè moun nan marye avèk moun nan, li vin dekouvri yon lòt vizaj de li, men. Men m panse se paske l te wè l pafè ki fè l te aksepte marye ansanm avè l. E lè l vin wè, li gen dwa vin wè l plis ke pafè paske li gen dwa panse nan maryaj la, t ap gen twonpri, etsetera. Le plus souvent, foutbolè yo toujou ap twonpe madanm yo, fè pitit adwat agoch. Adwat agoch. Petèt se sa l te panse epi tou. Lòt medam yo ap kriye, li menm li pa gen bagay. Donk nou dakò ak sa l fè a. Talè, pou m ta gen bèl gason sa, epi pou l pafè met sou li, epi pou m ta kite l. Ok medam, jan nou t ap diskite sou sijè kote madan Kaka kite l pou, kòmsi pou twò pafè a, mwen m ap di ke m panse chak fi gon pèfeksyon lakay yon gason ke moun nan, kòmsi gen fi, jisteman, sa k ka pafè lakay yon gason pou mwen ka pa sa pou ou ni pou ou tou. Paske m panse ke gen fi, pou gason an pafè, premyèman, fòk li, n ap tonbe dirèk sou. E, Britney, yon bagay m vle ajoute. Wi. Èske nou konnen ki renome yo bay brezilyèn yo? Chodas. Ok, m kontan w vin la Tchina. Donk, m panse si manmzèl di ke mari l pafè, se ke mari l pafè nan tout sans. Sa ka rive menm nan relasyon seksyèl yo, misye gen dwa pafè. Non, e, Dana. Paske medam sa yo, nou tout konnen, yo toujou di l. Men gon bagay, leksè an tou nwi. Kòman l pral fè kache l pou li? Gen yon Fi pa kache bagay sa yo, non. Leksè an tou nwi. Si l twò konsa, l twò konsa, bon, petèt ke li ka un petit peu, un petit peu nèvan. Un petit peu nèvan. M panse gen plizyè pati ladan nan, sitou nan relasyon seksyèl, m panse ke gen diferan atant ke yon fi ap chèche pou kòmsi pou satisfè dezi li. Medam, li ka anvi fè yon lòt eksperyans. Jan lòt gason yo m konn ap gade nan videyo yo kite rad yo pasi pala. Kaka pa konsa, kaka pa gaye kay la. Kaka psikorijid. Antoulèka medam, men kisa m ap di? M ap di, depi moun nan santi l alèz, depi moun nan santi l konble, se sa ke l ap chèche. M panse sa ki pi enpòtan nan mond lan, se chèche jan ou menm w ap alèz avèk tèt ou. Jan, si w madan gason, ou santi w byen, ou madan gason. Men, timoun, m gon kesyon, m gon kesyon pou nou talè, Tchina. M gon kesyon pou nou, medam. Èske nou panse sa ka koz Kaka vin chanje tou aprè, kòmsi nan lòt relasyon l ap gen pou l gen alavni? Sa depan, sa depan de, sa depan de jan. Paske pou jan fi a kite l la, jan fi a di li pafè, èske w panse ke li pral amelyore kèk bagay lakay li pou M panse defèt toujou fè de kòmsi enpak sou moun. Swa li chanje w, swa kòmsi swa l konstwi w plis pou ale pi devan. Si sa depan de li menm, si l estime ke gen bagay lakay li ki pa t fè fi. fi a plezi. Se sa k fè ke konsèy mwen pou ou menm k ap gade m la, entènot, se anvan ke ou antre nan yon relasyon avèk yon moun, bat pou konnen moun nan ki sa l ap atann nan yon relasyon. Paske pafwa, nou, lè kòmsi, lè nou gen lajan, pafwa nou konn panse ke se lajan fi a ap chèche, pa kont se pa sa. Donk lè nou avanse devan yon fi ki bezwen lanmou, nou ba l lajan, se kòmsi moun nan grangou, nou ba l dlo. Men fò n pa retire tou, gen de moun se sa yo bezwen. An fèt, se yon egzanp m ap di, se yon egzanp m ap bay, kòm nou pale de lajan, lanmou an. Jisteman, jisteman. Donk, m konnen ke medam yo, nou toujou bezwen lajan, sa se klè. Men se yon egzanp m ap pran. Anvan ke nou antre nan relasyon an avèk moun nan pou n fè relasyon seryez, paske mwen m ap toujou, toujou di sa, fòk tout moun ta bat pou l gen swa nenpòt de vi. Gen yon vi ou genyen vrèman, gen moun ou mete ladan l, li pa pou vi seryez. Gen moun ou kwaze nan vi w, ou pa ka tou panse ou pral fè yon bagay serye avè l. Medam, se si nou konn sa m ap di a. Petèt ke nou ka pa anvi pale de sa, men gen moun, moun ou pral fè, jisteman, men moun ou pral fè kòmsi bagay serye avè l la, bat pou konnen kisa moun nan ap atann, kijan l konprann relasyon, kòman premyèman paran l te ye, kòmsi ki, kòmsi kisa li t ap, kijan paran l t ap fonksyone, èske paran l te marye oubyen èske, kòman li t ap viv nan fwaye, nan kòmsi lakay li anvan, pou ou menm lè w pral ba l sa w gen pou ba li an, pou konnen èske yo ka mach ansanm. Paske pafwa moun nan konn avè w vrèman, yo pa mache, sa w ap ba li an, e pa sa l ap atann. Donk la, sa kreye yon ti pwoblèm. An pati, vle di Mwen m panse kominikasyon. Wi, fòk toujou gen sa. Jisteman, lè ou kwaze avèk moun nan, premyèman, lè moun nan kòmsi, gen de seri de kesyon mwen moun pa poze, fò w poze moun nan, kòman l leve, kòman, kòmsi granmoun li te fè l, ou konprann, kòman sa te ye, ou menm tou, gen kèk eksperyans tou, jan w ap di a, gen de seri de bagay tou fò w ka fè eksperyans la avèk moun nan tou anvan ke ou pa poze moun nan kesyon an vrèman. Moun nan gen bagay li pa t abitye avè l, si ou fè l yon premye fwa, moun nan ka, li ka gen yon enpak pafwa negatif sou moun nan, pafwa moun nan konn renmen l, li pa konn si l renmen l. Donk, lè konsa, abitye moun nan avèk bagay lan de pli zan plis epi montre l li, ou menm tou, si w gen yon bagay ki bon lakay ou, pataje l avè l. Men m panse ke a chak fwa ke ou kwaze yon moun, toujou bat pou konnen kòman moun nan li menm li konsevwa relasyon. Mwen, medam, men kisa m ap ajoute? M ap ajoute, m panse, pandan madanm kaka a kite l la, gon lòt fanm ki pral chache l, paske gen de fanm se sa y ap chèche, paske yo pran twòp kou nan men gason. Nòmal, se sa m di w, m di w sa. Madan kaka a li menm, sa ka, se pa t atant li sa, ok? Li pa t bezwen yon nèg pafè nan tout nivo kaka pafè a. Donk nou menm, lè kòmsi, lè pèfeksyon sa rive devan w menm, se sa w t ap tann, w ap wè se Bondye ki desann. Ok, men pou madan kaka li menm ki fè 9 an maryaj avèk yon moun gen yon bagay ke m, ou konprann, ou fè 9 an ap pran pèfeksyon sa epi ou vin rive yon moman donk ou vwala, l'excès en tout nuit. Donk sa l ap chèche a gon ti bagay, malgre ke kòmsi nan je l kaka kòmsi c'est un homme bien, men gon bagay kòmsi li menm li vle anplis de sa. Detrake a l bezwen. Jisteman, gon pati, men gon bagay, oh. Bad boy. Anvan m ap kite nou ale wi. Gon bagay kòmsi m panse ke kòmsi ki pafwa ka deranje. Lè yon gason twò bon. Ou pral twouve m un petit peu absurde. Non, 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 tout. M panse ke yon gason sipoze mi dur mi mou. Ok? Kòmsi. Mi anj, mi demon. Vwala. Pou sa mache. Tankou ou pa oblije kòmsi twò twò serye. Yon relasyon twò twò serye e dezòd k ap kraze l. Yon moun ki twò twò dezòd, seryozite k ap kraze l. Men lè ou plizoumwen ou serye lè pou serye a, ou dezòd lè pou dezòd la, m panse ke kòmsi ka gen yon bagay, ka gen yon ekilib. M panse ke se sa ki ka koz la, se m pa konn vrèman eleman. Mwen renmen jan n bliye boute nèt. Non. Men kisa m ap ajoute? Le plus souvent yo konn di medam yo ki pa pale nan relasyon yo, kòmsi di sa yo vle. Vrèman avèk bouch. Oh, sa bay pwoblèm, non, sa bay pwoblèm. Avan w renmen avèk yon moun, di egzakteman men kisa m vle. Medam yo, kisa w ap atann de li. Ann pale. Mesye yo toujou di nou sa yo vle. Mesye yo mande nou dyalòg, pou yo di sa yo vle. Dyaloge. Kòmsi mesye yo pa wè demon kay gason yo, yo toujou vle montre yo. Men medam yo, de pa jan nou leve a, m konprann sa. Sitou moun k ap di yo rezève, bagay la deranje w, fò w ka di ke l deranjan. Ouvri kè nou. On lòt bagay ankò timoun, ban m ouvè yon ti, ban m ouvè yon ti parantèz, yon ti parantèz ke anpil moun pran kòm bagay ki tabou. Se nan rapò seksyèl ansanm avèk yon moun, lè w pa satisfè, Non, w ouvri yon sijè la pou fè m pale anpil. Lè, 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 sijè la pou fè m pale. Non, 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 non. Gen de bagay kòmsi a dè moman ou bezwen moun nan fè w sa, poukisa w pa di l sa? Poukisa w pè? Poukisa kòmsi aprè w ap mete nan tèt moun nan ou di li byen pase, epi tou konnen manti e pa t byen pase? Anfèt, ban m di nou sa entènot. Peu importe. Telespektatè yo, mete kòmantè pa nou, an nou fè zen ansanm. M ap di nou sa jodi an. Emisyon an ale nèt la jodi a. Peu importe pozisyon, sa w vle, sa w wè, nan swa yon seri, yon feyton, peu importe jan l ye a, ou gon moun nan vi w ou anvi fè l, sa ka rive, ok, gen bagay ou konn wè, ou anvi repwodui l, ok. Fò w ka an mezi, fò pa gen okenn wonte, sa pa gen okenn bagay de kòmsi de sal, de kòmsi d'impureté ladan l. Peu importe sa ou wè a, ou anvi pataje l, ou anvi fè l, ou anvi repwodui l, fò w ka a nivo oubyen fò w ka kòmsi plizoumwen alèz ak tèt ou pou di cheri, m anvi fè tèl bagay. Se nou de ki ansanm, se nou de ki gen pou n fè vi nou ansanm, donk ann amelyore tout bagay. Fòk relasyon an mache sou tout pwen. Fòk gen kominikasyon nan tout sans. Pa di sa pou m pa touche ògèy. Mwen pa di anyen. Okontrè. Okontrè, m panse sa ap fè anpil moun plezi e kòmsi sa ap pèmèt relasyon an devlope plis tou. Non, se vre, pandan n ap ri a, sa n ap di, sa se yon pwen enpòtan nou gen vre wi. Relasyon seksyèl, m panse ke depi nan fanmi, paske se fanmi ki enstwi w an premye. Nou pa bezwen pran sa kòm sijè tabou, paske nou konnen de nos jours. Yo pa fè edikasyon seksyèl pou nou. Donk, imedyatman ke gon moun k ap pale de sa, nou pran l kòmsi li etranj. Ridjni, ann bay bouten pale. M te di w pa pran relasyon. M te di w pa pran sa wi. De toute façon, je conclurai en émettant deux réflexions. Les besoins humains sont insatiables. Pa vre? Nou te pale de sa resamman nan youn nan show ke nou te fè mwa dènye yo. E dezyèm refleksyon ke m ap emèt pou nou konkli, l'excès en tout nuit. À tout à l'heure pour Business Today. Connaissez-vous la règle de trois des personnes intelligentes? Premièrement, exigez qu'on vous envoie votre transfert par la Western Union. Deuxièmement, assurez-vous de le prendre dans un bureau de la Sogexpress. Troisièmement, sur votre Digicel, faites étoile 520, étoile 20, étoile votre MTCN, étoile 1 dièse et puis send. Ainsi, vous accumulez des points pour gagner les cadeaux que Sogexpress offre. Dites, est-ce que vous faites partie des personnes intelligentes? Byenvini nan Business Today. Jodi a nan Business Today, nou pral pale de yon reyalite anpil ti biznis ap viv e anpil antreprenè ki ap mennen ti biznis ekspoze a jan de sitiyasyon sa yo e vrèman konsekans yo konn lourd. E se pou sa ke m chwazi e nan Business Today apwoche yon tèm konsa. E kesyon de prè, pa vre? E ki konsèy ke nou gen pou ou baze sou eksperyans pèsonèl ke nou fè, pa vre? Sa nou wè lòt moun tou, e sa n aprann. E prè, li bon, nou pa janm dekouraje pèsonn moun pou fè prè, pou ede biznis yo reziste, e avanse, e pote de chanjman tou alafwa. Men mentnan, yon konsèy enpòtan. Prè yo, nou fè yo paske nou vle ranfòse biznis nou. Nou fè prè paske nou vle mete biznis nou nan yon lòt nivo. Nou fè prè paske nou vle pi konpetitif sou mache a. Nou fè prè pou nou, o final, an rezime, envesti. Envesti. Envesti kisa? Sa vle di, sa li vle di kisa pou ou? Se yon kòb ke w enjekte ki genyen yon retou sou li. Si w achte pwodui, se yon envestisman, ou kapab fè benefis pi devan sou li. Si w, pa egzanp, materyèl w ap travay yo, ou ta renmen bokou plis efikas, si w nan pwodiksyon, pa egzanp, ou ankò si w nan distribisyon. Donk, ou vle pi efikas, ou fè dè envestisman, paske ou prevwa nan yon peryòd byen espesifik pou w rantre envestisman sa e kounye a kontinye fè pwofi. Men mentnan, si biznis lan gon kòb ki fè fon ladan l, pou yon rezon ou yon lòt, ou genyen de bagay ke w te achte, pa vre, nan vi pèsonèl ou, ke w ap trennen pou ou peye. Si se dèt ou pral peye, li konplike. W ap fè yon prè pou peye yon prè, pou peye yon dèt. M pa di l enposib. M pa di ke l pa bon pou fè l. Vrèman, li mande yon kalkil, yon gwo kalkil pou fè l. Donk, fè atansyon Lè n ap fè prè, li preferab pou fè prè pou fè yon envestisman, pou fè devlòpman, olye ke w ap fè yon prè pou peye yon dèt. Paske ou fè prè sa a, pou peye dèt lan, dèt la fin peye pou dwe. Ou dwe prè a. Pwobableman, pire dè ka, ou al fè yon lòt prè pou peye dèt sa a toujou. Donk, ou ka fè vi w ap peye, peye, epi biznis la pral pase. Otomatikman ke sa ap fèt, biznis la ap pèdi valè, l ap pèdi nan operasyon l, paske jisteman, ou pa ka kenbe l, ou pa ka founi l. Lè ti kòb yo fèt pou ta fè dezamenajman, pou ta fè de pwogrè, kòb sa a ou retire l nan biznis lan, ou al peye yon prè ke w te fè pou te peye yon dèt. Donk li mande w yon long peryòd de rezistans, yon long peryòd w ap struggle jiskaske ou rive remete yo. Li pa enposib, men li ka vrèman gen de konsekans nefast si done demografik yo chanje, done anviwònmantal yo chanje, ki ka afekte w bokou plis toujou e mete w nan plis difikilte pou w sòti tèt ou. Medam biznis women mwen yo, sa nou panse? En comptabilité, il y a ce qu'on appelle la personnalité de l'entreprise. Ou pa gen dwa melanje kòb antrepriz lan ak kòb pa w. E pe enpòt prelèvman ou gen pou fè, prelèvman, sa vle di lè w pran, kòmsi lè w gen yon bagay pèsonèl pou regle, epi ou pa gen dwa pran nan kòb biznis lan pou regle l. Egzanp, ou gen yon kòb pou prete, ou kòmsi ou prete yon moun yon kòb, ou dwe yon kòb, ou pa dwe pase anndan biznis lan, ou pran kòb la anndan biznis lan pou peye moun nan. Paske ou gen vi pa w, antrepriz lan tou, li dwe gen vi pa l. Si w ap pede pran anndan antrepriz lan, ap gon bagay kòmsi ki p ap mache, tankou, pa kont, objektif antrepriz lan se la continuité. Donk, imedyatman ou fè yon antrepriz, fò w toujou bat chak ane pou egzèsis lan, pou egzèsis lan toujou fèt chak ane e pou vi antrepriz lan pou l toujou kontinye. Donk, a chak fwa ou menm ou gen yon antrepriz, w ap pran ladan l, swa nan kòb antrepriz lan pou regle koze pèsonèl ou, sa nou rele prelèvman an, li pa bon pou kontinwite egzèsis antrepriz lan. Tankou egzanp, machin ou pran pàn, ou pran nan kòb la. Wi. Fè ti boubout la rive, ou pran nan kòb la. Sa e bagay ki gad, sa e prelèvman, e bagay ki pèsonèl avè w, ou pa gen dwa melanje l. Ou pa ka melanje l. Non. E piske w ap plede depanse nan kòb la konsa, sa pou te fè avèk kòb la ou te prete a nan biznis lan pa fèt. Devlope biznis lan. Kounya la, kòb la ou vin rive nan yon pozisyon ou pa ka remèt li paske biznis lan kraze. Biznis lan kraze. Wi, sou menm pwen sa w di prete a, men fòk ou remèt kòb la. E trè souvan nou konn wè sa bò lakay pa nou, moun ki prete pa janm renmen remèt, keseswa nan biznis pa yo oubyen nan men lòt moun. E anplis tou medam nou konnen se piti pa piti pou biznis lan rive kote li dwe rive a. E menm jan granmoun yo konn di, koke djakout ou kote mon ka rive. Alò. Ou kòmanse avèk yon pwovèb, ou tounen la ankò, ou reponn lòt, ou rebanm yon lòt pwovèb. Sa k pase moman sa yo la, Tchina? Bon, yo di m ke ou pral fè screenshot pou moun yo, m oblije ba yo. Sa e pwovèb pa w la sa. Wi, sa menm, li p ap bliye sa. Ou renmen jan vini an. Enben, ann ale, fè screenshot. Jodi a se ou m ap bay fè screenshot pou moun yo. Ok, bon, m eseye. Tout moun k ap gade la, tout kliyan Sojexpress yo, mete 4 dènye chif MTCN nou, mete, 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 mete. Mete, mete, Tchina ap fè screenshot. Ok, kiyès k ap ede m kontwole? Ann ale, ann ale. 1. Ale, ale, ale. Ann ale, 2. Nou gentan fin mete? 3. Nou fin mete? Screenshot! Wè, kounye a m ap lage screenshot la nan men. Moun yo ap pi renmen Tchina paske nou pran plis tan. Nan mete, mete, mete. Gen bon anpil k ap mete. Non, sa pa mete mwen k ap pran. Wè, bon m tou ba w djòb la, Tchina. Pwovèb la di, mezi lajan w, mezi wanga w. Li klè wi. E nou konnen pwovèb sa se yon gwo pwovèb. Se yon gwo bagay medam. E paske gen de moun ou menm ki toujou ki konsa. Yo toujou panse ke yo konn tout bagay, yo ka fè tout bagay. E la y ap tonbe nan cho a. Pa mande Bondye yo gon madanm ki renmen depanse, ki gaspiya, jan moun yo konn di l la, epi k ap plede fè l egzijans. Wi, sa w di a enpòtan anpil wi Dana. Ou konnen gen fanm, yo toujou ap mande mari yo. Tankou la yo konn di, yo konn mari a poko ka rive nan nivo sa, Fè yon gwo kay pou mwen, ou pa wè entèl genyen l, fòk ou fè l tou. E sa nou te di nan kòmansman an ki di, ak kiyès ou ye? Èske moun ki nan vi w lan ka ede w konstwi, vwala, ka ede w konstwi sa w vle konstwi an? Paske nou konnen relasyon se konplemantarite li ye, se mwen menm avè w k ap mete ansanm pou ke nou ka fè sa ke nou bezwen fè a. Bon, pandan n ap pale la, e nèg ki gen de fanm yo, tankou yon fanm anndan kay epi yon fanm deyò, sa k pase? An sa k di sa? De sèlman, w ap pale de de. Bon, ki gen plizyè, men nou pran de. Nou pran de. Ou konn a kisa m ap reflechi talè, wi. Imajine w, tou lè de egzijan. E lavi a di. Ou konnen, majorite bagay gason fè pou lajan, se pou fanm yo fè l tou, medam. Nou konn sa? Wi. Wi, e vre. L al vòlè la, ou mande fanm nan te bezwen iPhone 15, jan w te pran egzanp lan, li al vòlè pou l ka bay fanm nan iPhone 15. Men tout pwoblèm nan. E men dou, medam ki egzijant yo, k ap plede fòse mennaj yo fè de bagay ke yo pa genyen, ke yo pa kapab. Ki pwoblèm nou panse ki ka koz yon fi egzijan? E m panse, bon, pwen de vi pa m, m panse se sitiyasyon, men malgre tou, gen de fanm ki konn genyen, men y ap pouse mari yo a bou. M panse sa li ka wè ti. M panse sa se yon bagay ki sòti nan moun nan, kòmsi sa ka, edikasyon, sa ka se yon bagay ki ine tou. Ok, ou menm ou renmen emisyon sa paske nou toujou pote enfòmasyon pou ou e n ap pote nan menm kote n ap ba w enfòmasyon, n ap ba w distraksyon ladan l paske se konsa nou panse ke jan sitiyasyon peyi an ye la se meyè fason pou enfòmasyon an rive sou ou. Èske w se yon moun ki egzijan? Si w se fi k ap gade m la, gason yo tou wi! Di nou nan kòmantè a èske w egzijan? Poukisa w egzijan? Kisa w te bezwen? Non, m p ap di kisa w te bezwen paske pafwa lè w bezwen. Èske lè w bezwen yon bagay pou m pa mal di sa m ap di an, paske w konn bezwen yon bagay ijan e ke ou konnen moun nan ka ba ou l, men w oblije tanzantan w tingting moun nan pou l ba ou l. Èske sa se egzijans? Depi wè sa w konn fè sa, ou bezwen konnen si w egzijan. Wi, wi, m konn fè sa. Paske moun nan ou konnen ke li, paske gen moun ki vag. Gen moun ki vag li avè w vrèman, men li un petit peu vag. Donk, tanzantan, fò w ap raple l sa. Vwala. Donk, gen ki konsa. Èske sa se egzijans? Donk, di m nan kòmantè a, èske ou menm ou egzijan? M panse, m pran l, mwen menm, lè yon moun egzijan, se lè w avèk yon moun, ou w ap fè moun nan voye men l pi wo ke kote l ka rive. Ban m ba w egzanp. Gon moun m konnen, gon dam bò lakay la, ki gen mari l. E men mari a al travay an pwovens pafwa. E l gon mòd li rele mari a e maten an la. Wi cheri, ou pa fè m on kach la mwen non, m pral pran l nan biwo Sogexès bò lakay la. Aprè pou mari a ap depeche l bagay. Aprè sa, pita, li rele l, Bebe, demen maten fò w voye yon Western Union pou mwen wi. Fò w voye l, Western Union lokal, fò w voye l pou mwen. Pitit la la, fò m ba l manje bagay. M al pran l nan Sogexpress ki bò lakay la. Tout bagay fi a. Chak vire tounen l gon lajan l ap mande nèg la. M panse egzanp sa ale dirèkteman nan sa n t ap pale nan chapit motivasyon an, kote ke ou menm fanm, anvan ke ou swa ou pran yon kèlkonk lyen avèk yon gason, bat pou ou menm pou ka bay tèt ou yon minimòm. Ok? M panse ke wi ou ka fè, ou fè pitit avèk yon moun pa vle di ou tou depann de moun nan. Marye avèk yon moun tou pa vle di ou tou depann de moun nan. Ok? Donk, bay, fon jan pou toujou bay tèt ou yon minimòm. Gon minimòm antanke fi fò bay tèt ou. Sinon, w ap madan gason. En conclusion, les affaires du business doivent être séparées de celles qui sont personnelles. Principe sine qua non. Sinon, faillite. Le temps de la pause, on vous revient avec classe 60 dans quelques instants. Hey frè! Edgar, telefòn wi, bèl osi rele w. Ah. Alo. Wi, konpè Noxus, monchè, nan yon rèv m te ye la wi, ti jennonm nan vin leve mwen. Monchè, se pa ti bèl rèv non. Tande non, sa bèl fanm bay konpè Noxus. Depi ou genyen nan Lisa Paryaj Lakay, vin touche nan Sogexpress. Byenvini nan klas 60. Jodi a nan klas 60, nou pral fè yon ti pale de bisiklèt. E sa bon konnen, bisiklèt jodi a kwa pou woule, eksetera, gen ki fè kous avè l, itilize pou a dè fen pèsonèl, eksetera. Li kreye an 1817. Men sa ki enpòtan pou konnen an, an 1817, li kreye an Almay pa yon Alman, Drais, e Bisiklèt sa, se yon bisiklèt ki pa t gen pedal. Premye bisiklèt la pa t gen pedal, se ou chita sou li, avèk pye w ap pouse kote w prale a. Se jisteman an 1861, quelques années plus tard, e ke yon Fransè, Michaud, pral revolisyone bisiklèt la, li pral di, en en, li pa ka konsa, fò nou mete pedal ladan l. E sa se pral youn nan pi gwo revolisyon ki fèt nan peryòd sa. Klas 60, 60 segond, à la prochaine. Premye fanm lavi m se yon fanm eksepsyonèl. Se premye moun ki ban m, ki moutre m lanmou. Se premye fanm ki touche m, ki karese m, ki ede m afwonte tout difikilte. Li ban m tandrès, li moutre m lavi. Fanm sa, se ou manman. Mwa me, se mwa pa w, e chak jou mwen vle fete w, achte ti bonbon, achte sirèt pou ou, mwen vle kajole w, chouchoute w, achte flè pou ou, fè foto avè w. E foto sa, m ap poste l sou paj Facebook Sojexpress la pou m fè tout moun wè jan m fyè de manman pa m nan, jan m renmen manman pa m nan. Participez au concours 2.0, une photo avec maman, lancé par la Sogexpress. Premye foto ki resevwa plis like la ap resevwa 50 000 gourd. Dezyèm foto ki resevwa plis like la ap resevwa 35 000 gourd. E twazyèm foto ki resevwa plis like la ap resevwa 25 000 gourd. Ok, konkou nou t ap tann nan rive. Jan Dana fè tout emisyon k sot pase yo ap brife nou sou fèt dè mè a, ebyen li rive. Nou deja kòmanse resevwa foto avèk manman nou. Anote ke se dezyèm edisyon nou. Te wè sa nou te fè nan premye edisyon, se te yon trè bèl bagay. Pou nou onore manman yo, kòm nou toujou fè sa, pwomosyon ane sa a se fè yon bèl foto avèk manman w. Wi, n ap tann tout foto yo pou nou ka poste yo sou paj la e ou menm entènot, telespektatè ale vote pou foto ke w plis renmen an. E fò moun yo pa bliye tou Tchina, fò yo kontinye pran transfè Western Union yo nan Sogexpress paske a lèd de sa tou y ap ka vote pou foto pa yo a. E on lòt bagay m ap ajoute, lè w fin pran kli e transfè Western Union ou nan Sogexpress, Konsève fich transfè a paske l ap itil ou pou tout bagay. L ap itil ou, 1, pou vote pou moun w ap bay sipò la pou konkou foto manman an. Epi, w ap gen pou, w ap genyen tou pou patisipe nan screenshot nan emisyon sa a Reyalize Rèv ou TV Show e w ap gen pou rantre pwen sou telefòn pa w. Pou ka gen kado. Jan nou ka konnen, m ap toujou raple nou kòd lan ki se etwal 520 etwal 20 etwal MTCN nan, etwal 1 dyèz epi voye l ale. Konsa w ap gen pwen pou te ka gen kado ak Sogexpress. Pa bliye, transfè Western Union yo, Se toujou nan biwo. E pa sa. Fòk moun yo gade. Depi, men sèl sa moun yo wè. Depi yo voye transfè Western Union pou yo, yo sèlman wè Western Union. Fòk nou panse, lè nou wè mesaj yo voye e transfè pou nou, depi nou wè Western Union nan, sonje Sogexpress tou. Paske tout kote w ap pase w ap jwenn biwo Sogexpress, li trè aksesib. Depi ou wè w ap pran transfè Western Union, gade byen. Si kote w ap antre a make Sogexpress. Epi depi fich ou nan men w, kenbe l. Epi ban m tou fè screenshot pou nou la. Gade, nou menm ki te pran transfè Western Union nou nan Sogexpress pandan semèn nan, kòmanse mete 4 dènye chif MTCN nan kounya. Ann ale, ann ale. 1. Oh, mwen fè 1. Mwen ou menm 1, 1, ou di, ou fè 1. Li fè 1. Anfen, ok. 2. M pa renmen sa n ap fè a, timoun. 3. Screenshot! Avèk medam yo se toujou konsa mezanmi. Pa bliye non Claudana byen di w byen gade si transfè Western Union nou an se non biwo Sogexpress gade lap ba nou kado nan screenshot ebyen nap ka toujou jwenn kado avèk nou. Jisteman panse transfè Western Union, Sogexpress. étoile 520 dièse, kado. Sa vle di, wè depi kat sa yo mache ansanm. E se pa sèlman sa, se pa sèlman sa ke Sogexpress fè, mezanmi. Sèvis MonCash, ou menm ki bezwen al resevwa MonCash, al fè depo MonCash, rantre. Si w genyen nan Lisa, paryaj lakay, vin touche nan Sogexpress. E pa bliye, yon sèvis achiv lan tou. Wi. Ekstrè dachiv. Ekstrè dachiv. Patwon yo nou bezwen peye anplwaye nou, nou pa gen kach, lage sa nan men Sogexpress avèk Express Pay. Canal Plus, oh nou pa ka bliye yo non, fò n sonje tout. Fò n sonje tout. Nan ribrik Pitit ou demen nou jodi an, nou pral pale de twoub bipolè. Twoub bipolè se yon kondisyon mantal ke ka remake kay anpil timoun ki fè ke l ap chanje datitid de yon moman a yon lòt, men vrèman de manyè drastik. Anpil nan chanjman sa yo ke w ka remake kay timoun nan, li ka bay aspè de yon timoun ki deprime, yon timoun ki trè emosyonèl. Chanjman nan atitid sa yo, yo kapab genyen anpil efè sou timoun nan. Li ka petèt yon timoun ki pa ka reflechi. Ou wè ou poze l yon kesyon, l ap soti deyò nèt, ou ankò lè l ap emèt yon opinyon, ou pa konprann ki kote l soti ak sa l ap di an. Li ka karakterize tou pa yon enèji trè bas, li toujou fatige, li toujou, kondisyon fizik yo, ou santi yo pa janm la pou l egzekite yon tach. Menm jan avèk anpil twoub mantal, twoub bipolè genyen plizyè nivo de severite. Yon timoun k ap devlope yon kondisyon mantal parèy bezwen terapi, li bezwen asistans sikolojik pou l kapab mennen yon vi nòmal. Men gen granmoun ki konsa tou, paske ou pafwa sa konn rive w ap bay blag avèk yon moun la d'un coup, epi yon segond ou wè l ap gwo eklari, ou wè l ap fè gwo eklari, aprè sa yon segond pa pase ou wè d'un coup humeur li chanje. Epi lè konsa w ap mande tèt ou èske se pa yon, èske se pa yon bagay ki pase nan tèt li, yon pwoblèm li genyen ou pa. Men pafwa sa konn rive tou bouten. Wi, anfèt gen de moun konsa ki chanje de yon moman a yon lòt, atitid yo chanje e efektivman e yo pa gon mood ki stab, defwa se jisteman sa y ap viv bò kote yo ki koz e chanjman sa yo. Men e kay timoun nan menm, kisa ki lakoz? Bon, men nan kisa ki kapab lakòz sa, pa egzanp, e kay yon timoun? Gen premyèman, li ka lye a istorik fanmi l, fanmi l te ka petèt devlope de twoub parèy, gen de dezòd a se nivo nan fanmi li, e la se papa l, sa manman l, la se petèt yon tonton, yon matant, yon grann. Donk, e sa ka rive ke se pa fòseman de twoub bipolè ke yo te devlope, ka gen lòt twoub men ki pral anjandre sa, pa egzanp. Donk gen risk pou yon timoun konsa grandi avèk de dezòd konsa o nivo mantal. Dezyèmman, ou kapab di an nou di ke o nivo sèvikal, sèvo timoun sa gen dwa pa gon sètèn enbalans, li gon chimi ke l pa genyen ki mete l a risk pou l ap devlope de twoub bipolè. Li ka tou de kondisyon anviwònmantal. Pa egzanp, yon timoun ki leve nan yon vil, yon milye kote ke twomatizan, an nou di, an di an Ayiti jodi an la, e sa n ap viv la, timoun, granmoun k ap plede kouri kite lakay, kite anwo monte desann, bal ap tire, kawotchou ap boule devan yo. Donk, timoun sa yo ki pa gon abri fiks, donk sa se twomatizan. Donk, nou a risk ap pral jwenn de ka ki pral gen kòmsi de twoub bipolè o nivo timoun an Ayiti jodi a, paske kondisyon yo pa favorize envès la. An, se sa k koz, ebyen, kijan sa ka trete? Ok, an nou di ke gen plizyè fason pou apwoche de twoub bipolè, men an nou bay 3, pa egzanp, jodi a, fason ki kapab ede pou nou trete oubyen antre nan yon metòd de tretman. Gen medikaman. Medikaman se youn nan metòd bokou plis aplike jodi a la. Genyen tou yon demach, an di ke, ki pa medikal, men ki plis psikolojik, counseling. E an nou di, kounye a, terapi avèk yon moun k ap devlope de twoub, ki gen de twoub bipolè, ka ede ke li amelyore, trete tèt li. Ok? Men mentnan, twazyèm lòt ka, mentnan, se yon chanjman de vi, de vi. Pa egzanp, a sa w ekspoze k ap eksite w, a sa w ekspoze k ap anjandre oubyen alimante twoub sa a. Donk, ou eseye kanpe l bò lwen yo, ke l te o nivo anviwònmantal, ke l te o nivo jan de vi ke w ap mennen, mòd de vi ke w ap mennen, nan travay, eksetera. Donk, li pral mande pou ke ou fè yon ti ajisteman nan lavi w ki ka ede ke ou sòti tèt ou nan sitiyasyon sa. Ok Boutin, èske chanjman konstan nan atitid yon moun vle di se bipolè li bipolè pou sa? Non, non, non. M panse ke li enpòtan pou ke yon moun fè gwo diferans sa antre twoub bipolè e chanjman datitid. E lè n ap pale de chanjman datitid, se petèt yon moun ki, you know, li fache fasil, li petèt li soti de pwoblèm fasil, li te gen dwa ap kriye la, epi men pandan l ap kriye a yon ti moman, ou ba yon blag, epi bon, sa ede ke li soti tèt li fasil, li chanje de datitid, de pwoblèm oubyen de tanperaman, eksetera, li yon ti jan fasilman kapab chanje. Men lè n ap pale de, pa egzanp, de trouble bipolaire, n ap pale de yon serye pwoblèm mantal. La, se yon nou nan yon nivo trè serye. Se yon chanjman drastik de yon atitid kòmsi ki pa nòmal. Li pa nòmal. E sesi li fèt kòmsi de manyè brisk, e li fèt tou kòmsi m pa konnen, nan yon nivo egzajere. So, yon moun ki ap ri, epi ou just remake ke de yon plezi, yon kè kontan, epi moun nan vin agresif yon sèl kou. La, n ap pale de vrèman de yon serye pwoblèm mantal, fò nou pa konfonn twoub bipolè e avèk chanjman datitid. La, nou pale yon nivo, se yon nivo serye, yon dezòd mantal serye. Si pa gen kesyon ankò, medam, mèsi paske nou te patisipe ankò yon fwa nan Pitit ou demen nou. Pwochèn emisyon an pral gen yon lòt sijè enteresan toujou pou nou pale avèk diferan telespektatè e entènot nou yo nan Reyalize Rèv ou TV Show. A tout suite. Ti Joseph, kouman w leve, ou pa fè anyen nan kay la. Ou pa pase menm yon bale nan kay la Ti Joseph. Kisa w regle la depi maten? Se chita pale nan telefòn, ou pa konn sa l ap regle. Alo? M ka pale a Ti Joseph? L al kay mesye Bonswa. Sa mesye sa ap di m la a? Madmwazèl, mwen di w Ti Joseph al kay mesye Bonswa. An? Mesye pase m Ti Joseph. Bon, ou konnen, lè w ka pale a moun, w a re, w a re rele ankò. Ti Joseph, ou wè de pwoblèm gen nan ti pyès kay mwen an la? Men longè janm ou, chaje kòmè k ap rele w nan telefòn la, se chita koze, gen mennaj nan kat kwen kazino. Tande non Ti Joseph, poutan w pa vle mete anyen nan tèt ou. Tande, eple sa ban mwen Ti Joseph. W E S T E R N I N I O N. Sa l fè? Sojexpress. Oh. Ah, ou fè m ri ankò. Ou pa, ou pa, ou pa ri. Kisa w pa di la? Bon, nou pa okouran de sa k pase, nou pa okouran de katastwòf ki pase Dubaï la? Oh! Ou kwè gon moun ki pa okouran de bagay sa? Men jisteman, se de sa m pral pale nou la jodi a nan ribrik Quoi de neuf la. Ann tande medam, jisteman. Émirats arabes unis sont des pays de la péninsule arabique qui a pour capitale Abu Dhabi. Et la première ville des Émirats arabes unis est Dubaï. Et ses habitants s'appellent Dubaïotes. Nou konn sa. Nou tout konn sa. Dubaïotes. Et la monnaie officielle de Dubaï est le dirham AED. Leur langue officielle est l'arabe, mais l'anglais est couramment utilisé dans le monde des affaires. Bon, kounye a nou pral tonbe medam nan jan m te di a nan dezas ki pase Dubaï la. Nou konnen ke 16 avril 2024, Dubaï frape pa yon kokennchenn lapli. Men gen moun ki di ke se yo ki pwovoke lapli an. E gen, jisteman, gen, daprè François Gemenne, un politologue et chercheur belge, li di ke lapli sa se akoz de yon operasyon jewo-enjeniri. Sa sa vle di jewo-enjeniri? Jewo-enjeniri se ansanm de teknik oubyen de operasyon ki ka fèt kote sa koze dirèkteman sou klima a oubyen sou atmosfè la. Sa, se sa bay, lè François fin di sa, sa bay rezon ak moun ki di ke se yo menm ki pwovoke lapli an, ki koz dezas lan. Ok. Donk, sa fè gen pakèt mò, gen anpil vil ki touche, tankou vil ki rele Oman. Donk, gen 9 moun ki mouri toujou, daprè sa yo di nan vil Oman. Men gen katastwòf lan, li di anpil. E nou wè lapli yo tonbe. Donk, m pa konn, kòman yo konstwi konsa tou? Imajine w Dubaï. Wi, bèl vil. Kòmsi tout moun, se yon vil touristik, tout moun bezwen al Dubaï. Tout moun anvi al Dubaï, mezanmi. Tout moun reve al Dubaï. Nou te gen yon epòk la, tout, pi fò atis nou yo al Dubaï. E m ta renmen konnen, m ta renmen konnen tout lajan sa a, kòman yo konstwi konsa avèk tout lajan sa yo genyen yo. Kisa k pase? E nou ka menm wè gen influenceur ki di konsa kay, n ap fè stil avèk kay nou yo, gade kay nou yo se an karton ke yo te fè. Men timoun, timoun, gon bagay pou nou pa bliye. Se te yon dezè Dubaï te ye. Donk fòk nou pa kont tout sa k rive la. M panse ke yo te eseye pwovoke lapli a pou yo te ka wè jis kote yo ka rive. E petèt ke se des améliorations y ap chèche pou yo wè kijan pou yo ta rekonstwi aprè. Medam, Men sa koz anpil dezas. Nou bay Tesla, Lamborghini nan dlo. Mezanmi! Ba la fè mal. Ti malere redi achte Lamborghini, achte Tesla. Jisteman, epi lapli pase pran, l ale ak tout bagay. Donk se sa k fè yo di ke pa gen anyen ki pi enpòtan vrèman pase vi pa w. Donk materyèl yo prale jan yo toujou di nou an. Men vi pa w lan, men gen anpil moun ki mouri tou. Men Tesla fè mal. Men se vrèman, donk se ak anpil doulè kote ke antanke imen, donk nou pataje pèn nan, nou pataje doulè a, nou pataje tou pèt lan tou, paske se yon pakèt, yon gwo bout tonton pèt ke Dubaï fè, ok. Donk se Dubaï kanmenm, donk nou si ke Dubaï ap rekanpe ankò. E gen lòt vil tou ki fè, gen lòt peyi ki fè kòmsi ki pwovoke lapli an men ki pat koze menm dezas la. Pa egzanp, Lafrans te fè l, li pa t koze tout sa. Yo menm, ki sa k pase? Èske se. Dubaï se te yon dezè, bon, ki koz. Donk fò w konnen ke a nenpòt ki moman, depi yo anvayi pa lapli etc., ap gen katastwòf sa yo. Donk, on dènye mo pou peyi Dubaï? Anfèt, pou vil Dubaï? Bon, sensèman, si. Mwen sa m ta renmen, ban m di pa m nan, m espere ke, m espere ke yo mete l sou pye paske mwen m potko al Dubaï, fòk m ale. Ok. M te pase lejèman, m te pase, m te fè eskal laba, men se pou wè yo gwo, tout sa yo fè, yo fè l gwo. Jan w sot di talè a, m panse ke nou ka note sa, petèt se teste y ap teste pou yo wè kòman pou yo remonte, paske m santi moun sa yo, yo gen bagay lakay yo. Wi, m panse sa tou. Sa se sur, pou w wè moun nan Tesla l ap koule epi li pa enkyete l pou sa. Ok. M panse ke pèt pou yon imen se pou tout yon imen, pèt yon vil ou yon peyi se pou tout vil tou. Donk tout moun pataje pèn ke Dubaï ap fè fas avè l jounen jodi a. Donk nou panse ke Dubaï trè byento ap retounen pi bèl ankò, 4 fwa pi bèl, 4 fwa pi klere, 4 fwa pi bèl vil. Se te Dubaï nou t ap prezante katastwòf ki te pase Dubaï lan nan ribrik Quoi de neuf? Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w toujou akòde nou ti tan sa nan samdi pou swiv Reyalize Rèv ou TV Show. Nou rive nan fen emisyon an. Men jisteman, anvan ke nou fini definitivman, kite n fè yon ti kout pye nan Pòtoprens pou nou fè yon ti pale avèk Rezo 520 ki souvan genyen yon dènye screenshot pou yo fè anvan yo ale. Medam. Medam, Tchina. Ok, nou rive nan bèl, oh, m pa dakò, sa k pase la? Mwen, non. Nou rive nan bout bèl emisyon sa, emisyon jan m toujou di l lan ki pote distraksyon, enfòmasyon epi kado. Kado nou toujou konnen ke se Claudana k ap bay yo. E pa sa, Tchina pral bay kado, Tchina pral di moun yo prim y ap genyen pou fèt 2 me a. W ap jis gen pou voye yon grenn foto. E pa bliye, w ap ka sèlman vote sou paj Sogexpress la. Paj Facebook Sogexpress la. Mwa, mes amours. Wè, si m pa t gen yo, sa m t ap fè? A noter ke premye foto ki gen plis like, plis kòmantè, plis pataj la, ap gen 50 000 goud. Ou tande wi, 50 000 goud. E dezyèm foto a ap gen 35 000 goud. Twazyèm foto a ap gen 25 000 goud. Ki mirak? Ki mirak e sou ti piti kòb la ou mwen fè plis bri, sa k pase? M panse premye lajan ou t ap bay. Ou konnen depi w ap jwe avèk Sogexpress, ou se yon ganyan. E raple moun yo kòman pou yo vote. Kòman pou vote an, se senp. Foto w plis renmen an. Gade foto w plis renmen an. Al abòne ak paj Facebook Sogexpress lan, like foto a, kòmante. Like paj la tou. Wi, like paj lan tou. E m panse ke chak grenn foto ki pa panse non, chak grenn foto ki pral sou paj Facebook Sogexpress lan ap gon nimewo. Si nimewo a 105, ou renmen foto nimewo 105 lan, w ap ekri yon kòmantè, mwen vote pou nimewo 105. Oubyen ou ekri nimewo 105. Oubyen vote. Pa gen emoji, pa gen dife k ap vole, pa gen sa bèl, pa gen bèl foto, pa gen sa. Ou wè depi ou kòmante, ou pa kòmante jan nou di w lan, kòmantè sa pa konsidere. Klè, pa bliye, abòne ak paj lan. Fò nou abòne ak paj lan. Like foto a. Kòmante swa nimewo a. E vote a, fò l make vote. Oubyen ou ka ekri, gen stickers, nou panse gen stickers ki make vote, ou ka fè sa. Men pa voye dife, pa ekri bèl foto, li bèl, etc. Men yo ka toujou ekri l, men yo bay vòt la. Wi, n ap kontwole inikman sa, sa ki make vote yo. E evite vote 50 fwa. Donk ou vote on sèl, si ou vote 5 fwa, n ap kenbe yon grenn. Men sa depan de kantite vòt lan, nou konn pase, kòmsi pase sou vòt lan nèt nèt. Ok, donk se vote, respekte règ lan pou nou, kòmsi pou pa gen koken ladan l. Pou m fini, gen yon bagay trè enpòtan. Nou kapab toujou wè ke nou fè de konkou jis pou ou. Alò, yon bagay ki trè trè enpòtan pou nou, depi w fwode, w ap elimine. Vwala. Sa strik sou li. Fo kont. Vwala. Fwode, n ap elimine. E sa, tout lòt konkou yo, moun ki fwode yo, yo wè ke nou tou elimine yo. Paske nou menm, nou ap ba w kado, men ou menm tou, fòk ou sensè avèk tèt ou an premye, e fò w di moun yo pa fè fo kont pou yo vote pou ou. Genyen ak pwòp kouraj ou. Mete djakout ou kote men w ka rive. E donk se te yon plezi. O fò n di moun yo, dezole. Kont ki elijib pou vote yo. Nou wè jan Dridjina ap plede koupe pawòl. E pa vre! Oh, dat li konn ap fè m sa, entènot. Ok. Kont ki elijib pou vòt yo, fòk nou di yo ke se kont ki la depi, oubyen ki egziste depi 3 mwa. Donk fò n toujou kenbe sa. Pi piti. Pi piti 3 mwa. Donk, outre ke sa, oubyen pi piti ke sa, nou p ap aksepte lè nou monte sou paj lan, paske nou 3 medam sa yo e lòt moun ki verifikatè nan ekip lan, nou bon nan sa. Nou pral gade chak grenn moun ki vote yo. Ok. Enben, telespektatè avèk tout entènot, nou tande tout sa medam yo sot di e mwen espere ke nou ap mete yo an aplikasyon. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou jodi a, samdi sa, 5 è sa. Randevou ap kase pou samdi pwochen, menm lè a. E slogan an p ap janm chanje. Gardez le sourire. Madam, mesye, Reyalize Rèv ou TV Show fini pou jodi samdi a. Pwochen randevou n se pral semèn pwochèn, si Dye le veut, pou yon lòt Reyalize Rèv ou TV Show avèk d'autres sujets aussi intéressants que sa jodi a. N ap kite l la. Non pa m se Jean Junior Boutin. À samedi prochain. Bye bye.